Bonjou, bonjou, bonjou fanatik Sensei Pouchon, fanatik Pouchon Spòtif, kòman nou ye? Mwen kontan avèk nou, mwen salye nou nan non Jezi gen tout pouvwa. Ok, mwen pwofite salye tout fanatik yo, tout sipòtè yo ki toujou sipòte mwen, nou salye ankò moun ki fenk branche yo, moun ki fenk abòne yo, nou salye w, nou di w byenveni lakay la, ok. Nou di w non an se Pouchon Spòtif ki toujou lakay ou, nou gen deviz nou ki se fè spò ansanm avèk ou, fè egzèsis ansanm avèk ou e fè karate ansanm avèk ou. Nou di mèsi tou a moun ki ap gade nou ki poko abòne nou, nou diw nou konte sou sipò ou, nou diw tanpri si w poko fè sa, fè sa pou nou silvouplè, nou diw non an se Pouchon Spòtif epi wap ban nou sèvis ke nou bezwen. Maten an nou gen yon sijè, nou gen yon bèl sijè nan lè sa ki trè enpòtan. Sijè sa ki sa li ye se kòm se yon demonstrasyon kòman ou ka pran pozisyon konba ok. Pa bliye nou te vini ansanm avèk ou avèk pozisyon konba deja men la nou pral antre nan reyalite kòman ou ka an pozisyon konba ou ap atake ou ap fè demonstrasyon nan pozisyon konba ok. Nou diw egzèsis la an jeneral, spò a an jeneral, li pa la dirèkteman paske ou pa renmen karate epi ou di ou pap chwazi fè spò. Non, nou di non. Nou di karate a li pa dirèkteman se yon moun kap prepare pou l al nan lagè, ok, nou pa di sa. Karate a li ba kò a anpil fòm, ok, li ba kò a fòm, li delache venn yo, li ede venn yo sikile, li ede on pakèt bagay nan kò a, li retire strès toujou, li retire timidite lakay ou, li ede kò a viv an bòn sante. La nou di karate, ok, nou di spò an jeneral, nou di karate, nou di spò an jeneral, menm lè gen diferans ant spò e karate, men nou anndan spò a nou jwenn karate ladan. Se sa k fè nou mande w menm si ou gen dwa pa chwazi fè karate, ou gen dwa pa chwazi devni yon karate, men se enpòtan pou fè spò avèk kò a. Ok, se enpòtan pou ede kò a devlope. Paske se youn nan pati ki ede kò a devlope plis, se karate. Ou gen dwa prepare mae geri, w ap prepare mawashi, ok. W ap prepare mae geri, w ap prepare mawashi, san pou totan ou pa pral goumen, ok. Se pa goumen ou bezwen pral goumen. Men, lè ou travay yon mawashi, ou travay yon mae geri, ebyen, nou di yo ede venn yo sikile, yo delache tout venn yo, lè sa, l ap difisil pou gen yon doulè, ok, li difisil pou gen yon doulè nan venn yo, ok, nou di sa jeneral. La nou pral pran pozisyon konba ansanm avèk ou, la nou pral travay pozisyon konba, nou pral demoutre ou kòman ou ka defann ou, lè nan moman pou defann ou, ok, nou pral moutre ou defann premyèman. Nou pral moutre ou defann premyèman. Men, avan nou fè sa, n ap fè pozisyon konba ansanm avèk ou, avèk blòk aje ouke. Sonje nou te moutre ou fè aje ouke deja. Ok, nou pral fè pozisyon konba, n ap moutre ou fè avan, ok, lè pou defann ou, ou defann ou avan. Lè pou defann ou pa bak tou, ou gen pou defann ou pa bak. Men pou defann ou pa bak, li gen fason pou defann ou. La nou pral antre dirèkteman nan tèm pratik ansanm avèk ou. Nou pral antre nan tèm pratik la pou nou montre ou. Nou mande w rete tann nou, n ap ede w. Ya, la nou la ansanm avèk ou. Nou gen premye pa n ap fè se pozisyon konba. Pou pran pozisyon konba, ok. Pozisyon konba, nou di pou pran pozisyon konba, ou gen pye goch an avan. Nou di nan karate, o nivo Shotokan, nou di pozisyon konba se pye goch an avan. Lè ou kòmanse goumen, ok, lè ou kòmanse atake, ou ka chanje pye jan ou vle. Ou ka chanje pye, ou ka vire, ou ka danse. Men depi se pozisyon w ap pran, ok, depi yo di w pozisyon konba, la se pye goch an avan, ok. La nou gen pye goch an avan. Nou di pye goch la, li an avan, nou di talon an lejèman soti. Ok, talon ki, talon pye goch la, li lejèman soti deyò. Ok. Nou di pwent pye a, li gade devan. Ok, nou di pye dèyè a, li gen yon ti espas, li pa twò gran, li pa ouvri twò laj. Ok, nou di li gen yon ti espas lejèman avèk pye goch ki devan. Ok, nou di pye dèyè talon, nou di talon pye dèyè a dèyè, nou di zòtèy dèyè yo, li gade devan. La nou nan pozisyon konba. Ok, nou di men jenou an li lejèman pliye, li pa pliye konsa, ok, li pa pliye konsa, men li a demi. Wè? La ou kanpe dwat, ok, la jenou an dwat nòmalman. La jenou an dwat, ok, yo di w pozisyon konba, ok, la li lejèman pliye, wè? Sa vle di ou ka chita, wè? Wè, ou ka chita, men li pa pliye nèt, li pliye a demi, wè? Ok, se tankou w ap absòbe yon bagay, men ou pa desann nèt. Men nou di pou atake, fò w konn fason pou atake. Pou w defann tou, fò w gen fason pou defann. La dirèkteman nou pral montre w kòman pou defann. Nou pap montre w atake konnya, ok. Pwochèn videyo nou pral montre w atake. La nou la, nou nan defans ansanm avèk ou. Men n ap defans, n ap defann avèk blòk a jewoke. Nou te di w blòk a jewoke a kisa l ye, se yon defans de la tèt. Se yon blòk ki fèt o nivo jodan. Se premye blòk ki egziste nan karate Shotokan. Ok. La, ok, nou di pozisyon konba. La nou pran pozisyon konba, ok. La nou pran pozisyon konba. Ok. Men dwat, men goch devan, pye, pwen w mare byen fèm, ok. Men sa, li nan lestoma w, li nan kè w, ok. Ya, la ou an pozisyon konba. La ou nan pozisyon. Nou di pou atake, ok. Pou atake, men nou pap atake avèk pwen. N ap avanse, n ap ba w mouvman yo sèlman. Nou di pou atake se pye goch ki avanse devan, apre sa, pye dwat vin jwenn li. Wè? Nou di pou atake, pye goch, li avanse devan, pye dwat vin jwenn li. Lè pou fè bak, ok, sa se bak w ap fè kounye a, kounye a w ap defann kounye a. Lè pou defann, w ap fè bak, nou di pye dwat tounen dèyè, pye goch vin jwenn li. Wè? Ou di 1, lè w ap avanse, ou di 1, wè. Ou di 1. Mande nou tanpri prete m atansyon nou pou nou gade sa n ap fè a. Ok? Nou di w se yon lekòl n ap fè. Men se yon lekòl n ap fè, nou la pou n fòme w. Nou la pou n byen fòme w. Nou di w pye goch, lè w ap atake devan, wè, w ap atake devan, nou di pye goch la, li rale pye dwat la. La, nou la, wè. Wè, 1, 2. Kounye a, n ap fè bak. Nou di n ap fè bak kounye a. Nou di pye dwat, li atake pye, li rale pye goch, wè. Wè. La, ou nan mouvman, w ap defann, w ap fè bak. M ap ban nou yon reyalite. Imajine w, yon advèsè ap atake w, epi w ap fè bak. Ok. Malchans, pandan w ap fè bak, te gen yon blòk, ou moute sou blòk la, ou tonbe. Lè sa, moun ki te ap atake w la, li jwenn opòtinite pou l, lè sa l ap viktim ou. Paske, moun k ap gade byen lwen, y ap di, a, se misye ki jete l. Y ap di se li ki jete w. Men poukisa ou pa t konnen kòman pou defann ou? Ou pa bezwen yon karateka. Ok? Ou pa bezwen dirèkteman yon karateka pou konnen kòman pou defann ou. Ok? Men nou di w non, pa janm fè bak konsa lè y ap atake w. Non, pa janm fè bak konsa. Ok? Non, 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 non. Non, pa janm fè bak konsa. Y ap atake w, ok, wè, w ap atake. Wè, wè, menm si, imajine w, wè, menm si m te rive nan mi, pye a gentan apiye ladan l. Ok? Pye a gentan apiye ladan l. Nou di retounen ankò, wè, la nou retounen, nou di, wè, m ap atake, m ap fè bak, m ap fè bak. Ok? M ap fè bak. Men imajine w, pandan m ap fè bak, pandan m ap, y ap atake m, m ap fè bak, m ap fè bak. Non. Ou ka tonbe nan twou, Ou ka tonbe nan yon wòch ka frape pye w epi w tonbe. Ok. Nou retounen nou di w pye dwat li rale pye goch. Pye dwat li rale pye goch. Ok. Lè w ap avanse nou di menm jan. Ok. Ou pa pote lestomak ou. W ap atake advèsè a, w ap pote lestomak ou. Non, nou di w non. Ok. Wè. Non. Ou pa atake konsa. An jeneral depi nou la ou ka idantifye yon moun ki fè karate ak yon moun ki pa fè karate. Depi moun nan ap atake, ou wè moun nan se kouri l ap kouri vini sou ou, non. Ou pa bezwen pè, moun sa pa fè karate. Ou pa bezwen pè, ok. Men moun nan gon fason l atake, wè. Li gon fason l atake. Ok, la nou pral atake, nou pral moutre w atake dirèkteman, ok. Nou prale, nou fin moutre w kòman pou ale lan. Ok, kounye a la nou t ap moutre w kòman pou ale rapid. La ou nan reyalite, ok. Ou nan reyalite. La ou atake moun nan, wè. Depi an atak moun nan, depi an atak ou, moun nan gentan sote. Wè, ou atake. Ou fè bak. Ou fè bak. Ok? Ou fè bak. Pa gade dèyè. Pa gade dèyè. Ou gen pye dèyè a ki ap ede ou. Paske kèlkeswa obstak ki gen dèyè, pye dèyè a gentan avèti w paske l rive avan, wè, li rive avan. Ou ka retounen l ankò, wè. Ou gentan rive, egzanp, yon egzanp klè, pandan w ap fè bak epi gon tou dèyè w, wè, gon yon tou dèyè a, pye dwat la gentan wè, l ap fè fwon, oke, l ap rale tounen. Men si w ap atake konsa, non, oke. Nou di w, 1, 1, 2, 1. Ok, n ap fè bak. Ich, 1, ni, 1, ich, 1, ni, 1, ich, 1, ni, 1, ich, 1, ni, 1, ich, 1, ni, 1. Ok, la nou la ansanm avèk ou, n ap devlope pou pozisyon konba. N ap devlope pozisyon konba. Nou di w, pou avanse, pye goch deplase epi l rale pye dwat ki dèyè a. Pye goch deplase, li rale pye dwat. Nou di lè w ap fè bak, pye dwat deplase, li rale pye goch. Pye dwat deplase, li rale pye goch. Epi nou di w pa gade dèyè. Ok? Ou pa bezwen gade dèyè paske ou gen dwa gade dèyè, gade w gade dèyè epi moun nan se anfas ou li ye, epi li jwenn yon opòtinite. Ok, la nou la ansanm avè w nan pozisyon konba. Ok, nou pral fè yon ti demonstrasyon tou piti. N ap fè l avèk aje ouke. Nou te montre w fè aje ouke deja. N ap fè l avèk aje ouke. Ok, la nou la, nou di ich, wè. Wè. Ni. Pa bliye nou te di w aje ouke a se yon blòk ki fèt o nivo de la tèt. Ou bloke moun yon objè k ap vin nan tèt. Nou di ich, wè. Wè. Ich. Ok. Poukisa nou leve men nou avan? Ok. Poukisa nou leve men nou avan? Nou leve men an pou nou, lè objè a rive, nou kenbe l, wè. Ou kenbe l, ou kenbe l, ou bloke. Ok. Objè a vini, pap, ou kenbe l, ou bloke. Ok. Ou atake. Men nou poko montre w atake. Nou pa vle bouyi tèt ou, chak moman rive n ap montre w yon etap pa etap, ok. La se advèsè a, li atake w, wè, li atake w a yon bra oubyen a yon kouto, ou kenbe l, ou bloke, ou atake. Men nou poko montre w atake, nou di ich, wè, he, ni, he, wè, ich, he, achi, achi. Ok. La nou diw nou travay ansanm avèk ou bazik pozisyon konba. Kòman pou ka reyalize yon pozisyon konba. Ok. N ap retounen ankò nou diw se pye dwat, pye goch ki devan, nou di men lè w ap avanse, se pye goch ki rale pye dwat. Lè w ap fè bak se pye dwat ki rale pye goch. Nou mandew si w te konn Lè ou panse ou nan pozisyon konba, ok, se bak ou te konn fè, nou diw non. Li se yon danje. Ok? Li se yon danje. E m bezwen kèk grenn kòmantè nan videyo pou m jwenn kèk reyalite. Ok? Pou m bezwen kèk grenn kòmantè epi pou yo di m wi sa w di a se yon reyalite paske e si m manti tou n ap demanti m. Depi ou ap fè bak se erè pou pa janm fè ok nou diw se ou la ou fè bak ou la ou fè bak ok ou ap avanse menm bagay ou ap avanse menm bagay ou fè bak wè ou ap avanse ou pa avanse konsa non ok ou pa avanse ou gen yon fason ou ka avanse konsa men non nou diw se konsa ou avanse wè bak. Ok, ashi dashi. Ok. La nou diw mèsi, nou kitew la. Nou diw mèsi pou ekout ou, mèsi pou pasyans ou, kote ke ou gade nou, toujou sipòte nou. Nou diw byenveni ankò lakay la, ou lakay ou, ou lakay Pouchon Spòtif. Nou diw ou ka fè kòmantè jan ou vle, nap reponn ou. Nou diw kontinye pataje, kontinye pataje. Kontinye ban nou sèvis. Nou diw mèsi pou ekout ou, mèsi pou konpreyansyon w. Nou kitew nan men Papa Bondye gen tout pouvwa.